Pandan nouvèl ane sa, mwen te deside di fan mwen yo bòn ane yon fason ki diferan de jan m konn fè l la nan yon resèt. Nou pral swiv. Nan yon kastwòl, mwen ajoute 200 ml dlo, mwen ajoute 55 gram bè, mwen mete yon demi kiyè sèl e 2 kiyè sik vani. Epi apre ke dlo m lan fin cho, l kòmanse pral bouyi, mwen mete 150 gram de farin epi mwen etenn dife a anba l. Kounye an m ap byen melanje yo pou m mase pat mwen an. Sa se menm jan avèk lè w ap prepare churros. Churros. Epi kounye a m ap byen etenn dife a, mwen byen bat li, apre sa mwen limen dife a, mwen fè l seche, epi mwen etenn dife a ankò. Kounye a kisa m fè? Mwen kase yon premye grenn ze mwen met ladan l, mwen byen byen bat li. Apre ke mwen fin byen bat li, mwen fè li vin pran fòm li, epi mwen mete yon lòt grenn ze ankò. M ap byen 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 melanje yo, byen melanje yo, byen petri yo ansanm. Apre ke li fin ban mwen pat lan nan jan ke m bezwen lan, pa twò dlo, pa di, men yon fason ki mòl, ki nòmal, ok? Èske nou wè? Kounye an la, mwen itilize yon sachè patisri oubyen patat ri, mwen ajoute pat mwen an ladan. Apre ke mwen fin ajoute pat mwen an ladan, mes amours, ebyen kounye an mwen pral kweze yon twou nan bouch sachè an. Ou kapab itilize biko. Donk oubyen tou ou kapab itilize yon twou ke ou fouye nan sachè a pou m al fè sa ke mwen pral fè a. Nou pral wè kòman ke m fè l. Kounye a, kisa m fè mes amours? Mwen itilize yon plato. Sa se yon plato ke mwen konn fè, mwen pa sonje non l non. Dè ke m sonje non l, m ap di nou. Epi la, kounye a, kisa m fè? Mwen ap ekri ane a alèd de plato a nan wondèl sa yo. N ap wè la, mwen mete 20, ki se 2000 lan, epi m ap itilize yon lòt pou m kapab ekri 22 an, ki pral ba w 2022, ok? Epi apre ke mwen fin fè sa, mes amours, kisa m ap fè? M ap pran l, m ap mete l nan frizè, nan frizè egzakteman, pou anviwon 30 minit oubyen inèdtan. Men lè ke w pral mete l, menm lòske w met lwil ou cho, poko mete l deyò, asire w ke se pandan w pral mete l nan lwil la epi w nèk sèlman dekole l, epi ou mete li fri. Poukisa w mete l nan frizè a? Se yon fason pou l ka di, paske si l mou, ou p ap ka retire l nan pat, ou p ap ka retire l nan plato an, oubyen nan fòm nan pou w kapab mete l. Ebyen, kounye a, kisa m fè? La mwen genyen, mes amours, apre ke mwen fin fri l, mwen mete l sou papye pou l kapab degoute lwil lan. Epi la mwen te genyen chantilly. Donk, si w pa gen chantilly, ou kapab fè krèm lan ansanm avèk ou achte krèm cheese, ou bat li ansanm avèk sik, epi ou kapab pase sou kò li. Menm li menm ankò ou fè avèk sik lan, donk ou kapab mete koulè ladan, koloran yo, koulè, epi pou kapab al fè dekorasyon. Nou pral swiv kòman ke m ap fè dekorasyon. Mwen, m itilize chantilly, men ou kapab fè l avèk nata epi sik, oubyen ou kapab fè l ansanm avèk cheese, krèm cheese epi sik, oubyen tou ou kapab fè krèm patisri ke m konn fè a, sa ki fèt ansanm avèk lèt kondanse, ansanm avèk, ou ka mete farin amidon ladan, jan ke lòt fason ke m konn prepare l lan. Kounye a, mwen te fè 2 chif nan chak. Kounye a, mwen pran l, apre m fin mete krèm nan, epi mwen ajoute lòt yo sou tèt li. Ebyen, kounye a, mes amours, m ap fè aranjman pou m ka al fè dekò lan ladan ki trè fasil. Pandan w fin fè l konsa, si w vle, w kapab mete l nan refrijeratè yon fason pou li kapab byen di. Kounye a, kisa m fè? Krèm chantilly m nan mwen fin pase sou kò an. Epi kounye a, mwen pran yon plastik, mwen ajoute biko nan pwent lan. Epi kounye a, n ap wè kisa m ap fè. M ap fè pwen sou tout kò li yon fason pou m kapab fè dekò lan. Kounye a, nan rès chantilly m lan ki te rete a, mwen ajoute koulè ladan l paske mwen ap fè dekorasyon a plizyè koulè diferan avèk blan, wouj epi vè. N ap wè la kounye a m ap itilize vè lan pou m kapab mete yon fason pou m fè dekò lan sou kò li. Ok, ti nounous Widoo yo. Pandan se tan, m ap pwofite le tan pou m salye Angeline Doda k ap swiv mwen depi Bayamas, Shaina Telsen k ap swiv nou depi Pòtoprens, Nadine Belizaire, Mexico, Wilner Pierre depi Brezil, Civil Ronita, Ayiti, Loudjina Lucsain, Lafrans, epi PH Nelta du côté de Ouanaminthe. E ankò n ap salye Miterlande du côté de Croix-des-Bouquets ki ap swiv nou, Fleuryval Miterlande. Donk yon gwo salitasyon ansanm avèk ou, n ap di mèsi ansanm avèk chak fan nou yo ki toujou pran le tan pou yo kapab pataje videyo nou yo, kòmante. Ebyen mes chers amours, donk jan ke nou ap swiv lan la, mwen itilize 3 koulè ki se blan, ki se vè, epi ki se koulè wouj pou m kapab fè dekorasyon mwen an. Donk aprè ke mwen fin fè sa ansanm avè l, kounye a mwen te mete l nan refrijeratè yon fason pou l kapab rete di. Epi la mwen te pran tou le 3 melanj yo, mwen mete yo ansanm, mwen fè yo an sèl nan yon ti sachè. Epi kounye a mwen ekri heureuse anniversaire, heureuse année. Kounye a ki vin ban mwen anba ki ekri 2022, kounye a l vin sòti heureuse année 2022. Yon fason pou m te kapab di fan mwen yo yon heureuse année. Mes amours, sa se rezilta m nan, se jis yon fason pou m te kapab di nou heureuse année 2022. Donk nou konnen li p ap janm osi fasil pou tout moun. Men pandan diran ane sa, ke nou kapab toujou gade le sourire. Toujou pataje ansanm avèk moun ki bò kote w la nan ti kras ke w genyen. Gade nan pandan ane 2021 an, kisa ke w pa t gentan fè e kisa k fè w pa t gentan fè l pou w kapab pouswi ansanm avèk ane 2022 a. Epi fè tèt ou konfyans. Pouswiv rèv ou. Poze plis aksyon pozitif ke negatif. Epi, pa bliye sa, si toutfwa ou potko fè lapè ansanm avèk Kris, pwofite fè l pou l pa two ta. Donk se sa m te pote pou nou jodi a, ebyen, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Heureuse année 2022 a tout fan Widoo yo. Pa bliye ke Widoo renmen nou anpil.